la ke nou pa ka byen manje menn. Sa k gen la? Bonswa. M te leve anba tè a la, m p ap rete yon goud ladan l. 6000. Oh oh! A gentan 8 è. Tan 8 è sou mwen la. Jounen an kòmanse la ankò. Kounye yon lòt kalkil li ye. Mèsi Bondye. Fè m dòmi m leve. A tout m dòmi grangou. Yo! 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 Sondji! Sondji! Misye gen dòmi di konsa menn. Vant ou k te plen yè swa menn. M konnen lè moun dòmi grangou menn yo pa dòmi di konsa menn. Ou pa panse anyen non menn. Bon, kote nou prale granm maten sa a? Kote nou prale? Fò w leve menn pou w gade kòman lari a ye menn. Èske w konn kisa w pral manje menn? Yo, m leve m twò bonè. Men, èske fò n fè kontak menn? Jounen an blanch nan men nou la a menn. Maten sa a menn, se ou leve m nan kabann. E pandanstan m pa gen okenn kote m prale. Men antouka menn bon m leve m al okipe kò m nan. M ale ale menn. Cheve a lèd la hein. Kèt. Jounen an kòmanse la. Pa anyen nan kay la la. Pa anyen nan kay la la. Pa gen okenn kontak menm la non. Kèt mesye. Bagay sal la nèt. Pa gen anyen. Bondye. Samdi maten m leve la, m pa jwenn anyen. Sa k gen la? Ah frè, m leve la m wè m pa wè anyen la pou manje ah. Sèl alimèt. Mwen, freo, mwen m pa ka ret ankò non mwen, m pa ka ret ankò. M leve maten an la, m pa ka jwenn anyen pou m manje, m pa ka ret ankò mwen. Kounye a sa w vle m fè la? Oh, man. Panse m ta gen, man. An fèmen chanm kay la la men, kote m pral rete? Sèl li, ou konnen m pa gen manman, m pa gen papa. Men nou de a k ap viv nan kay la. E chèche travay, m pa ka jwenn travay men. Yo, bagay la di pou nou anpil wi men. Gen ou pa wè sa men. Freo. Nou sou yon semèn la ke nou pa ka byen manje men. Vwazin nan ki te konn ba nou yon ti bagay, men manzè al Ayiti men. Pwoblèm wi freo. M pa ka fè tout tan m konsa freo. M pa ka pase tout tan nou konsa freo. Se nou ki pou pran yon desizyon men. Se tankou ou menm, kisa w vle fè freo? E jodi a menn, èvè jan menm mwen spageti menn fò n fè menn. Menm yon 100 pèso fò n jwenn menn. Men sa n ap fè freo, n ap pran. Genlè jodi a la menn se piman avèk sèl ki pral fè manje nou menn. Èl pa gen anyen menn. Yo kot telefòn ou an menn? Telefòn mwen pa sou mwen la non freo. Telefòn mwen lòt bò. M ta rele Nèbi menn. Misye pral di m pa gen kòb menn. Ban m eseye rele misye. Men freo fè yon bagay kanmenm paske mwen m pap. Pèso la la fò m ka renmen mwen spaghetti la. Men m pap ka pase jounen an konsa ankò. M pap ka pase jounen an konsa ankò freo. M ap chèche nimewo Medy Love la sou bagay sa m pa ka wè. Sondji! M pa wè menm. Wè nimewo Medy Love la menm. M ap chèche sou pa m nan m pa wè. Ban mwen m rele l mande l bagay la. Tou rele l mwen menm sou teren menm. Pou l mande kòb la menm. Te mèt te manman m, papa m te devan batè a la, m p ap rete yon goud ladan l. 6000, 7000, 8000, 9000, 10 000, 11. 12, 13. Ou pa di l pa gen kòb li menn. E m gentan konnen l te touche lòt jou. Si m pa jwenn 100 pèso sa la, nou mele. Move jounen. Rete yon goud ladan l. Wè ane 2026 sa la? Kèt, kiyès k ap rele m la? Oski. Yo, yo, yo! Wè, son, Nedi. Sa k ap fèt, bro? Sa k ap fèt? M poze, men. Ban m di w, men. Di m non, patnè. Mwen pale avè m, men. Pale avè m. Yo, m pa gen anyen lakay la la, men. Nou leve, men, blanch la, men. Sa w konnen, men, 150 pèso m te vle, men, m al achte yon ti bagay. Menm yon ti espagèt, men, epi tout moun ka mouri, men. Kèt, bro, m p ap kapab non, men. Monchè, pou m byen di w, patnè m, m te gen yon ti lajan nan men m nan moman yo la, baz. Men, m gen yon bon patnè pa m menn, yon bon pwochen menn ki te gen yon ti pwoblèm menn, m te jere l menn. Oh, bro, wi bro, m pa konn kot lajan l ale bro. M pa konn kote lajan l ye non patnè. Ah, monchè menn, yo, ban m di w menn, m ap ba ou li menn. Ou pa fè konnen bro, ou pa fè konnen. Ou konnen si m te gen lajan pou ou m t ap jere w menn, men m pa gen lajan. Yo, ou konnen m pa gen lòt zanmi menn. Vwazin nan ki te bò lakay la menn, manzè al Ayiti menn. M pa gen lòt espwa menm. Sèl ou, sou ou m gen espwa wi menn. Yo, ou pa gen kontwòl dego mwen tou menn. Hein menn? Ah, mesye, nou blòm, nou blòm. Men pa gen pwoblèm bro. Ya. Yo, men, yo, m se move zanmi l ye, men. E m konnen menm li touche lòt jou nan travay li. Misye gen lage Ti Albè mesye, kòman fè se lè m ap kontwole kòb la, se nan moman menm, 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 menm pou misye konnen pou l rele m, pou l mande m prete lajan mesye. Nèg sa gen Ti Albè. Nèg yo rele Oski sa. E sa, ane 2026 sa mesye, mwen fò m fè siksè paske mwen, kòb mwen, e pa tout moun m ta prete kòb mwen paske m pèdi twòp kòb nan prete moun. M pa nan prete moun lajan. Antouka, kòb sa la, gen anpil bagay m ka fè avè l la. Paske ane 2026 sa fò m fè siksè. Wè sa m te di w la? Lòt jou m konnen touche nan travay men. Espre m fè, sa fè m mande 100 pèso a men. M pa kouri la. M pa ranje non freo. M pa gen espwa ankò menm la non men. Se bon move zanmi an men. Tout wè misye bon move men. Lè yon vwazen ba nou yon ti bagay men li vin lakay la. Nou manje l ansanm. Men pou pa l la, li pa zanmi m. M pral vòlè pou ou. Yon ti travay m pral chèche sèlman men. Talè men. Ban m rele bos la non men. Li ki te ba nou 150 pèso a anlè a men. Misye te di gon travay ki pral ouvè men misye ka ba nou travay men. M pa kache di w nenpòt travay yo ban mwen m ap pran li men. Son bèl ide. Ban m rele sa te yè men. M pa kapab nan ankò li pa ka avè m. Men, sa m ap fè la? M mèt antre e m pral rele bòs la, jan m te di w la, sa k tonbe m avè l, oke men? Yo, make sure, make sure nou gen bon repons wi freo. Yo, li te mèt se, li te mèt, bon, kòm pa gen chan isi a, li te mèt se, kòman sa, netwayaj nan kay li ban m fè men m ap pran li. Paske nou nan yon vi la men, bagay la danjere men. Freo, ou grangou epi ti mawon sa m bay li bro. Oh, ale men. Ou wè ti mawon a make espirasyon freo. Ou te rete manje ou menm nan bay mayo men. Sa w pral fè men? Grangou poko grangou wi men. Yeah, sa k gen la? Bòs mwen. Alo. Bòs la. Yeah, sa k gen la? Sa k gen la, bòs la? Nou poze. Nou poze, men. Kè sa? Kòm m di w, men, se yon ti pwoblèm m gen la, ou wè chèf la? M poko fin wè non, men, pale koze w. Ti patnè m, mwen bay 150 pèso a, men, lè m te grangou, m te di w m grangou, ban m 150 pèso m al manje a. Ah, ok, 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 ok. Ya, pale non, sa m ka fè pou ou ankò? Bon. M pa gen frè, Kòman? Kòman? M pa gen manman, m pa gen papa. Ou konnen m te pale avè w sou yon sijè, m te di w m pa gen manman, m pa gen papa, se mwen ak yon ti frè m ki t ap viv. Yeah, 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 yeah. Sa w konnen m bezwen la menm? Yeah, pa pale. Ti travay menm, sa w konnen, e pa travay ou ta ban m menm. Nenpòt travay li ap pran li konsa. Ki travay ou ka fè menm? Yeah. Ki Yo, pale pi byen menn, m pa tande w, m pa tande w menn. Banm di w, nenpòt travay li ye, m ap fè l menn. Anben, pa gen pwoblèm menn. Kòm m pa sonje vizaj la non, m ap voye lokalizasyon m ba ou, fè yon jan pou w jwenn mwen paske m gen yon kote la k pral gen yon travay. Mete w prepare, prepare w pou w kapab vin travay. Nan jou yo la, m panse m ap gen yon travay k ap ouvri. Se mwen k ap responsab li. W ap tann di m travay la menn? Oh, oh, bòs mwen, mèsi anpil. Kilè pou m pase la menn? Kilè pou m pase? Demen si Dye vle w mèt pase. Oh, bòs la, mil mèsi anpil, mil mèsi, mil mèsi. Ya, pa gen pwoblèm non, bòs la. Ya, m pral sòti la menn. Ahan, ahan. Ok, pa gen pwoblèm. Ya, m pral sòti, m pral sòti antouka, jan m di w la. Demen si Dye vle tcheke m. Bon, bòs la, Bondye ap beni w, bòs la. Yeah, yeah. Yeah, man. Fò m tou pran lari a la, wi. Kounye a la, nèg la bezwen travay. E fò m pral tcheke, nèg la ap rele m pou travay. Yes! Sondji! Nou jwenn travay la, Sondji! Bòs la di m vin travay demen si Dye vle men. Ebyen non ti Ariana m te ret bay. Wè la fè kè m kontan. Ariana gentan chanpyon nan bagay sa. Demen si Dye vle m vin travay men. Men sa fè fi a travay. Travay frè. Ebyen. Pa nan nou kontan wi men. Yo mwen tèlman travay di men. Men sa ou fè. Yo fò m reyalize tout rèv mwen ladan. Wè nèg ki pa vle m te vin 100 goud la men. Yon lè e li k ap vin mande m prete men.